Ou se yon bèl fanm. Mèsi. Ou se yon bèl ti gason. Mèsi. Ou se yon moun, m kapab di, ki travay anpil pou fè siksè li, ki goumen anpil. Ou se yon fanm de kouraj. Yon moun ki onèt. Yon moun ki sensè tou. Thank you so much. Ou se yon moun, m kapab di, e ki respekte moun anpil. Oh, thank you. Ki bay moun anpil lanmou. I try my best. Anpil lanmou. E premye fwa m te kwaze w, m te konn wè w, m te konn wè w se vre sou entènèt, gade mizik ou. Premye fwa m vin kwaze w, e kòmsi m santi ke ou gen yon enèji pozitif ki vibre. Se youn nan rezon ki fè lanati ofri m chans pou m pote tèt mwen ba w. Konprann? Ban m chans pou m ofri, pou m ofri w tèt mwen. Paske e m santi ke ou merite m. E, antouka, m kontan kwaze w. E m panse ke gen anpil bagay pou n reyalize. Kadilak, Dieu Desalin. Kòman vwa la di? Jubit Desalin, aka Kadilak. Yeah, sa se vrè non. M kontan rankontre w tou. Ou se yon moun ki saj. Ou se yon ransè. Ou ranse anpil. M sonje premye fwa m kontre w tou. M ap gade, m di, oh, ki laj ti nèg sa? Oh, men kòman moun ranse. M ap gade w anndan nan studio a. Kòmsi m wè w fè tout bagay, fon rans, fon blag. Kòmsi sa te yon ti jan enève m, paske m pa jan de moun sa yo. M se yon moun kòmsi mwen, mwen stuck up, kòman m te ka di sa? Kòmsi m pa relax vrèman. I mean, m pa t konsa, lavi chanje m, anpil bagay chanje m nan lavi, you know, so m vin stuck up. And lè m wè w ap ri, kòmsi w fè tout bagay tounen yon jwèt, I was like, I was like, Grace sot nan inbox mwen. I was like, wow, ti gason sa tout bagay rans pou li. Kòmsi m pa t feel ou, m pa t feel ou nan moman an, vrèman. But then, lè nou vin pale, lè w vin eseye pale avè m, nou vin pale, nou vin byen, n ap pale toutan nan telefòn. Epi mwen vin wè kòmsi lakay ou. Kòmsi, wow, se jis yon moun ki renmen lavi, se jis yon moun k ap viv, se jis yon moun ki kontan chak ki egziste, ou konprann? Ki enjoy lavi, kòmsi, ki pa fokis sèlman sou de pwoblèm, de bagay ki ap, ke l ap andire nan lavi l, men li fokis sou relax, pran plezi l, enjoy li, epi chanje tout negativite, tout bagay ki te ka fè l fache, ki te ka retire souri l, li chanje l, li fè l souri. So sa vin fè m renmen moun ke w ye an, paske m vin pran plezi ladan l tou mwen menm, paske w vin fè m griyen dan m anpil, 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 anpil. E m sonje m te mete yon post sou Instagram, Facebook, tout kote. Mwa pase ou kèk 2 semèn de sela, m te di sa. M te di m pa sonje depi kilè m ri, m pa sonje sa nou t ap di. M sonje sa nou t ap di jou swa sa, ou pa sonje? Tout bagay nan tèt mwen la nèt. Alò, m te mete l san son. M di m pa sonje sa nou t ap di, men sèl sa m sonje, se ke ou te fè m ri anpil. Ou te fè m ri, ou te fè m. E se yon bagay ki vrèman ra, sa moun pa konnen. Efè ke yon moun fè sou yon moun, se pa lajan, se pa yon seri de bagay. Yon moun ka fè w ri sèlman, moun nan fè w kontan sèlman, konprann, moun nan met souri sou lèv ou, epi ou santi ke kòmsi sa satisfè w. Ou konprann? So, m apresye sa lakay ou, epi ou gon talan ki, talan ou ekstraòdinè. Ou gon talan ki ekstra, se premye bagay ki lakay ou, talan ou, kòmsi, n'y a pas, kòmsi, ou vrèman, ou pasyone, ou talentueux. It's like a drug. So, yeah. Mèsi pou tout konpliman yo. Epi, m kontan gen w nan vi m tou. I'm happy. So happy. Epi tout ti videyo nou t ap kache yo. Nou pa bezwen lage yo, but. Non, m pa di n ap lage yo, non. I love you. Te amo mucho. Kilè maryaj lan? Soon. Soon. Sooner than you think. Non, men, m pap ba w manti, Mika e premye moun te bay verite tou. E patnè m li ye, m pa t kache l anyen. Oh. Mika e premye moun te bay verite. M di Mika, sa k pase, tout bagay, epi that's it. Men Mika la, èske w ka di manti, Mika? I can't. Men Mika la, mwen, premye moun di sa, m di Mika, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Li fè, oh, ka di e vre, m di, Grace, get up. Graceful Beat, get off my WhatsApp. Grace ap text mwen la. Wè, Mika di nou sa, m te konn bagay yo lontan. Kilè w ap ban m bag lan la menm? Gen koze, m pa ka di tout koze sou entènèt la, non. Ou konprann? Paske gen koze se bagay pou m pa la vwa pa. Kilè bag la? Paske menm moun yo ap di w plimen, m pa vle plimen. M panse ke e pawòl pou n pale, pou n planifye tout afè nou epi. So nou tande wi, m pa plimen paske gen bag nan wout, ok? So chillax. So, bon, kilè m ta swete nou gentan rewè byen rapid pou nou wè ankò e pou nou pale. E pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè yo, pou nou planifye tout sa nou gen pou nou planifye yo deja. Ou konnen. Kounye a la. Gade kounye a m ka pataje kontantman m, kè kontan m pou inyon sa. Gade kounye a m ka pataje lanmou m ak lajwa m pou bèl inyon sa. Kiyès ki di w l pa gen bann cheri? Hey! E pa Arif Dari non. Gade sa. M pa rayi koup la non mwa. Ah ben. Fò moun yo te sou men yo tou paske an menm m panse ke jodi a la tout bagay deklare, tout bagay di. Ebyen. Ton je nou chè. Ebyen mezanmi se t on plezi. Ka di se t on plezi n ap pale aprè live lan. Wi nap fini live la epi pou n al pale. M pral benyen m ap tann ou. M konn nan, anvan m ale, m konn nan machin, polisye kanpe m ap poze kesyon, ap di m, yo, èske sa m wè a se vre, èske dis, èske dat. Polisye ap mande w. Menm polisye ap poze m kesyon, tout moun nèt, èske se vre, moun ap ekri m, sa k joure m, sa k di yo kontan, sa k joure m, sa k. Kanmenm fòk gen moun ki te kontan, fòk gen moun ki te fache. Se sa ki bay lavi sans. Deja jan m di w la, m kontan, m kontan ke nou, ou nan vi Kadilak e nan vi. Bon, m p ap pale non. M ap di sa an prive. E bon bagay, epi m sonje e tout bèl moman yo, tout sa nou veki. E deja yo enkane nan lespri m. M toujou fè vizyon ansanm avèk yo. Ou konprann? Kèt, Steve J ap mouri. Steve J cheri. E tout moun k ap pale, m ap di yon gwo mo. Yon gwo mo te repete m avan yè. Kisa? E m ap repete l nan live la la tou. Nenpòt moun nan. Pou fè bonè w, fò w pa pè kite yon lòt moun ap kriye. Epi, ou renmen tout moun. Si nou vle, ale nan ale pi lwen a pawòl sa. Pou fè bonè w, fò w pa pè kite yon lòt moun ap kriye. Paske pe enpòt sa w ap fè a, w ap kite yon moun kriye kanmenm. Epi. Rete, rete, gade waw, timoun yo bloke entènèt la. Antouka, se te mesaje a. Nou renmen anpil la. Blonde nou renmen anpil la. Wouyy! Epi pase nan, kou n fini ou mèt tou rele m dirèk epi pou nou. Pou fè bonè w fò w pa pè kite on lòt moun ap kriye. Pe enpòt, ap toujou gen moun k ap kriye. Pou fè bonè w fò w pa pè ap kriye. Epi, bizou. Bizou. Bye.